Mwen fè ti kado la, cheri. Waw. Sa mwen renmen w anpil, wi. Chak fwa ke m wè w, si m pa t gen w nan vi m, m pa konn kisa m t ap fè. Paske w se sèl fanm ki fè m wè enèji lanmou nan ou. Waw! An verite, si Bondye pa t fè w, genlè m t ap mande Bondye pou l kreye w. Paske yon fanm tankou w merite lò e dyaman. Baby. Oh, m pa konn kote w te ye dat sa non menn, ke m t ap soufri pou ou wi. E ni mwen tou. Mwen pa kwè ki lè pou t antre nan vi m. Waw, ou fè mwen monchè de jou an jou w ap fè m plis damou. Ebyen papi, pa gen anyen ki prese ankò non. I love you mommy. I love you baby. Shit, gade yon fanm Bondye ban mwen Jezi. Waw, ou konn sa m renmen nan ou? Ou ban m love la tout kote. M nan lari ou ban m love la. Papi, M nan M nan douch ou ban m love la. M nan otèl ou ban m love. Tout kote m ye ou ban m love la, ou pa neglije. E depi m anvi ou fè l avè m nenpòt kote. E sa k fè m renmen w konsa e bebe. Waw. An nou mache cheri. Dakò papi. Shit. Kòmanse fon ti chita la, an nou fon ti chita la bebe, nou pale. Baby, ban m di w. Waw, depi lè manman m fè m, m ap imajine si m pa t rankontre w nan vi m, m pa konn kisa m t ap devni menm. Paske tout rèv mwen, se pou m te gen yon fanm tankou w. Men gras a Dye, li fè m rankontre yon anj tankou w. Waw! De jou an jou, w ap fè m vin pi damou w. Bebe, ki kote w te ye? Cheri, jis Bondye ki pa t vle nou te rankontre kanmenm. Men jodi a m espere ke m nan vi w. Depi lè w nan vi m nan, m panse ke nou pral gen 7 an depi nou ansanm. Wi. Ou ban m love la toupatou, ou ban mwen l nan raje, nan otèl, tout kote nèt. Ou fè m renmen w menn. Epi mwen tou cheri, mwen renmen w plis. Ou kwè ke ou p ap twonpe m menm yon jou? Jamè cheri. Ou kwè sa? Wi. Ou wè depi sou tan Jezi, m te kòmanse gen dout depi lè m wè Èv te trayi Adan an. Depi lè sa, men yo di pa fè moun konfyans, men depi lè m rankontre w fason w ban m love la, m oblije fè w konfyans. I love you baby. Wow, bouch ou dous menn. Sa l gen dous konsa? Wow baby, ou mete m sou sa menn. Ou mete m sou sa menn. Cheri, kote w ap ban mwen la? Mwen pa jwe cheri. Oh baby, ou konnen depi m anvi w, pa gon kote m ye, ou pa satisfè m, e pa vre? Wi. Kòm gon vye kay la, nou pa la? Non, non, cheri. Ti atansyon yo. Genlè gen pikan. Cheri mwen m pa nan fòse non papa pase m tou gen bay boksè m bay sa yo. Ki moun k ap fè vòk sòl la? Chak jou moun yo ap fè yon bon vòk sòl nan raje a la. Raje manman yo ak papa yo. M pral gade kiyès k ap fè bagay sa mòde pa mwen menm bann an kankan. Vini cheri. Vini cheri. Oh, ki kaka sa? Oh, ki kaka sa? Nou pral bon pa m la wi mwen menm nan. Depi talè m ap tande son, n ap tande Bann kaka menm. Kote m pran la Jezi? Nou fò nou bon pa m monchè. E pa sèl bò ki konn bay ka. Bann kaka sa. Oh chéri. E sa nou bon m pa m oubyen m kase kou nou tou lè de. Kòman w kase kou nou an? Mwen fout tande, nou ap plenmen sou moun nou pa vle pou mwen. Fout bon m pa m tande. Ap bon m pa m oubyen m kase kou nou tou lè de an. Kòman w kase kou nou an? Ben cheri, sa w ap fè? W ap oblije ba zonbi a yon bagay paske m pa pral mouri non mwen menm non. Kòman pou m ba li a cheri? Kòman m ap bon mwen pou m kòmanse jete bagay. Oh cheri. Non men sa w ap fè, w ap oblije ba li paske nou menm non m pa ka ret mouri non cheri. Sa w ap ba li a cheri? Oh ben cheri nou nan sitiyasyon fò w oblije ba li l wi. Ou pa ka fout ba li l tou? Sa cheri ap di la m pa nan pen mouye non mwen menm nan. Mwen gen twòp planifikasyon bra m kòmanse sou mwen wi. Ou mèt ba li l tou cheri. Oh mwen m pa nan pen mouye non m pa nan pen mouye. Ya nèg la ale wi sa w bon m pa m oubyen fout kase kou wi ki moun prale oh oh e de chwa li ye la wi sa w bon m pa m oubyen fout kase kou wi. Pa gen le chwa non m ap reziye m. W ap reziye w. Apre de jodi m pap janm fè bagay nan. Anben ki bagay w ap fè yon ti bagay w ap bon mwen ki kaka sa m pa nan kaka non. Epi a kondisyon wè mwen menm lè m ap fè bagay m deja wè w pa gen cheve m ka fout ou gwo zoklo prale fè zòrèy wi. Sa w prale konsa? Fè zòrèy ou m fout ou fout vire w gad on kaka mesye fout desann bagay la mwen t pral desann li wi. Epi api w ap fè m pase mizè a oh oh fout mwen jan m byen non m ti montre w byen bagay m pral bouse w bwa bay. An ale. Tale, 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 ban mwen lòt pòz, ban mwen lòt pòz. Gad jan fanm dous mesye, ou son pwofesyonèl nan gouyen. Kounya m fini, m ka ale atò? Ki bò w prale? W ap fout tou ret abite avè m lan ou tou dous deja. Bon, ou pa ka chèche zonbi parèy ou? Zonbi parèy mwen? May la byen dous nan mouda m lan, m santi m ta pran dezyèm ken ankò. Kounya, si m pa t konn nan koupe nan raje, sa pa ta janm rive m. Apre de jodi, mwen pap janm koupe nan raje ankò, m fout ale!